Pèp ayisyen, ayisyen tout kote. Bon, m oblije fè entèvansyon sa a ankò, paske m wè André Aped sòti yon nòt de près. E ke moun sa yo pran tout moun pou sousou, pou restavèk yo. Ou konprann? Paske si w gen grenn nan bouda w, si w gen nen nan figi w, si w ògeye ase pou soti yon nòt de près konsa, ou konprann? Kote w ap eseye netwaye non w pou fanmi w, paske non w pa ka netwaye ankò. Ou konprann? Paske m pral esplike nou sa k André Aped la. An patan, premye bagay m ta renmen poze, premye kesyon nou ta renmen poze, Aped la, poukisa? Kote w bare avè l? Poukisa w retire sa li ba a lan non w, ou chanje non w pou Aped, ou envante Aped avan w te retounen an Ayiti? Nou ta renmen konn kisa, ki krim, ki pwoblèm ou te fè avèk non sa li ba a ki fè w te oblije chanje l la? De 1, an patan. De 2, èske An 1985, se pa ou ki frape pye w atè nan mitan le gwoup Club Bellevue a. Ou konprann ki vin le gwoup de Bourdon, ou konprann li vin mwens kounye an, men nan mitan ki te frape pye w atè ki te di konsa, bon, se ase fò misye ale. Ki fè Prosper Avril rale zam sou Jean Claude, epi l ale, paske yo t ap travay pou ou. Ou konprann? Se ou ki enfliyansè sa. Enfliyansè sa, bon enfliyansè la, se ou. Ou konprann sa m ap di w kounye a, nou pral vini toujou. De 2. Wi, wi, de 2, de 2. Èske apre sa, ke Jean Claude fin ale, èske nou pa chita, nou separe tout byen leta yo antre nou menm ankò a? Kankou Huilerie Nationale nou bay Bidjo, Minotri, ou konprann tout bagay Dayiti yo. Tout bagay Dayiti yo, ou konprann Asco, Haitian American Sugar Company an, èske tout Tèminal va, nou pa separe l antre nou, nou bay tèt nou tout bagay. Ou konprann, Beausang pran pa l, Meuse pran pa l, tout moun pran pa yo. Akra pran pa yo, tout moun pran pa yo. Des biens qui appartenaient à l'État d'Haïti. Sètadi, e byen sa yo ki pou fè yon peyi ap fonksyone, yon peyi ka gen bis, yon peyi ka gen limyè, yon peyi ka gen wout. Nou separe l antre nou, bann de vagabon, association de malfecteurs. Kounye an la, m ta renmen konnen si akizasyon association de malfecteurs sa a, yo lage sou do w lan, Si l pa vre, kòman fè se ou menm sèlman ki kab vire lan Santo? E Santo w abite. Sètadi a dwat ou se Ti Gabriyèl, anfas ou se Vitèlòm, agòch ou se Lanmò 100 jou, lè w pral travay ou pase Kanaan. E ou se sèl moun ann Ayiti, menm malere pa ka viv Santo. Ou se sèl moun ki viv jan w vle. Vire tounen nan peyi Dayiti. Paske gang ame yo se sekirite rapwoche w yo ye. Pwen final nan sa m di a. De 2, de 3, de 4. Kounye an la a, m pral poze yon kesyon. Kounye an, li m ta renmen w reponn mwen. Si sa m ap di a se pa vre, ke destabilizasyon nan peyi Dayiti se ou k papa yo. Kòman fè Stanley Andal an 2003 te vin chèche m lakay mwen, Pelerin 11, mennen m nan izin nou an sou wout ayewopò a, Batima a, kote Ti Apèd Junior te sòti avèk on sak klou 3 tèt. Klou 3 tèt. Tout jan w voye yo, klou a, tout jan w lage klou yo atè nan lari a, yo gen yon tèt anlè. E yo ofri m 70 mil dola US pou m lage klou sa yo devan kòtèj Aristide ki pral pase sou wout ayewopò a tèl tèl lè. Eseye konprann sa m ap di nou byen. Ayisyen tout kote. Patnè sa a nou wè ke le Canada akize a. Se sa l ye menm. Papa teworis, papa destabilizatè, papa vòlè. Se moun sa yo ki kansè ki anpeche Ayiti fonksyone a. Sa m di a, m di l nèt epi m siyen dèyè l. Malpwòpwete.